maten, mwen toujou leve a 6h30 pou m al nan spò. Men jodi a, mwen leve pi ta. M si e sèten timoun yo ap tann mwen lontan sa. Paske, se mwen ki kòdone pandan ti tan nou pase sou tèren an. Bon, mwen ap viv ak manman m e yon ti frè m. Papa m p ap viv avèk nou, piske li aletranje. Mwen pa gen anpil zanmi, men mwen gen yon sèl la, ay, se boul grenn mwen ye, tèlman nou alèz. Mwen konn fè plizyè bagay, men ekri se pasyon m. L ap difisil pou m pase yon jounen san m pa ekri. Anfèt, non pa m se Arsh. Swag on the. Oh, mesye, H, mesye. Mesye, nou pral kòmanse kouri la, nou pral fè yon bon 30 minit ap kouri, nou pral fè egzèsis, n ap fè yon sèk, n ap fè abdomino, n ap fè ti egzèsis, apre sa pou nou al lakay nou. Ok mesye? Ann kòmanse pran liy nan pou nou te ka kòmanse. Mesye, ann ale, ann ale. 1. N ap repete. Chak sa m di 1, n ap di 2. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, chak moun ap pran yon moun pou l fè abdomino. Demwazèl! Pa bliye aprann li fò non, men menm ti Ah, m manke bliye vre, se pa pou sa. Pa gen pwoblèm. A ki lè kounye a, a ki lè? Ansanm 4 è, lè nou konn reyini an menm. M ap separe la nou. Men pa gen chimen. N ap pale. Pita. Yeah, pwoteje. Yeah. Ale la, kote w sot la? Wè, nan spò m soti men. Kòman konn sot la? Ay di kounye a w leve? Wi, kounye a m leve, frè. Ale, ale la, kot manman w? M pati men, m gentan deyò. Ok, ok, papa. Ah, wè m pran tan m al nan spò li, m dòmi plis. Kèt mesye. Bon, m se konnen menn depi l fè lè sa menn pou nou reyini la, l pa janm vini menn. Kèt, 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 kèt. Ki bgy randevou a papa? Oh, oh. Telefòn li fèmen menn. Shit. Tann dat de kout yo resi vini frè. Sa w konnen ki la menm? Ane, ane, E pa fòt mwen non papa. Sa w konnen menn? M gentan konn w ap rele m anpil wi menn. Bon, telefòn mwen an dichaj menn. M a met telefòn nan nan chaj, paske m gon moun k ap rele m. Pita fò l jwenn mwen menn. Sa ki regle menm? Ah, m poze, m plede rele w menn. M a ki bliye randevou a papa. M la lontan sa ye menm. M gentan konnen monchè, men wè menm mont m pa genyen menm, tèlman m prese pou m vin la menm. Depi 4 è 54 menm, m ap tann ou depi a 4 è. Sa k genyen menm, sa k genyen menm? M poze menm, sa ki news ou gen la? Ah monchè menn jodi a, ou menm ou pa vin a bagay pou n pale jodi a? Monchè jodi a menm mwen tou m pa vin a news non. Men ban m di w, m ap pale de sa menm, pale m de mennaj ou a menm, ti mennaj ou te genyen an. Misye ap pale de mennaj. Men e pa mennaj, e pa ti dam ki te rete anba a. Vwala. Sa fè 6 mwa m kite a manzè wi menn. 6 mwa baz. Sa di m avè w la ou pa konn bagay sa. E kwè m sonje m di w sa avan yè. Poukisa nou divòse la menm? Ki divòse? M te marye menn. M kite a fanm nan. Oh! Pou jan m te wè relasyon sa te ye a, mwen oblije divòse monchè. Manzè ap twonpe m menn. M pa ka yon fanm konsa menn. Pou l ap gen lòt mennaj. Sa vle di ou ta ap asepte w a yon fanm pou l ap gen lòt mennaj sou ou? Paske m konnen menn, li difisil pou jwenn yon ti grenn, men lè w jwenn yon ti grenn nan tou, sa tou rete papa. Mwen ti te konnen menn, bagay la difisil pou moman la. 6 mwa baz m ap chèche, m poko ka jwenn anyen non. Tèt chaje poze. Tankou ti dam ki te vin nan spò a maten an menn, li anfòm, m wè l t al pale a patnè. Yon patnè ki te achte M wè misye, m wè kiyès wi. M wè je l te fikse sou mwen t ap pale de patnè a. Je l te fikse sou mwen. Ah, ou pa plede monchè H. Bon, lè l vini an mwen m panse mwen lè m rive yon kote epi fanm toujou fikse sou mwen, m panse mwen pral gade. Lè m gade m wè H t ap gade, m sezi monchè. Pase m nan betiz mwen. Ou gen zye pou li la? Ou gen zye pou li? Ah, ki bagay, m pa ka gen zye pou li monchè, bon m fèk rankontre l menm epi tou ah. Antouka m pa konn kilè ap gen spò ankò, men lè ap gen spò ankò, bay. M pa konnen chak maten monchè. An palan de sa, ou sonje 2 ti medam ki t ba w anlè yo menn? Ki kiyès sa? M pa two wè kiyès non. Ou wè kiyès monchè, 2 bèl timoun yo menn. Yo toujou ansanm? Yo toujou ansanm. Sa yon jou lè m te wè, ou wè ki bò yo menn? Lè mwen avè w la menn, jiskaske lè t ap pase a menn. Gen youn ki wouj, gen youn ki wouj, gen youn ki anfòm. Medam sa anfòm, m pa pran ti afè m gen zye pou l ladan l kanmenm. Kiyès la? Ah monchè, m pa bezwen di w la, talè m annik di w m gen zye pou nou pwomès. Oh, e pa kolòn, bon m gen zye sou youn tou monchè. Men ti sa k wouj la bay. Ebyen m espere papa pa sou pa m non gen zye, ok menn. Sa vle di, ou gen zye sou ti wouj la tou? M pa bezwen di sou ka m gen zye, m gen zye sou youn. M ap tann yo. Kounya, ki reyaksyon menm? Kòman ki reyaksyon? Depi m wè nenpòt kote m ta wè l la, m ap pale baz. M pa pral fè jan w fè non, m trè renmen lè fini tande oh nou gen 6 mwa kite m, m fè m de mwen ak fanm sa tout lage nèt, tou marye, tou bagay baz. Bon konsa baz. Non, m p ap ba w manti, pou jan m wè l la menm, li pa ka twonpe m, fanm sa twò anfòm. Yo, pandan n ap pale a men medam yo ap vin anba wi menn. Ah, tou sou radote menm. Menm tou sou, ou konnen pou n radote men gade pou wè, m di w men medam yo ap vin anba. Ap vin anba, m di w ankò. Voye je w pou wè baz. Voye je w pou wè m di w mwen menm. M pa panse w tou, mwen menm m pa wè a ki rezon ou oblije al pale. M renmen fason nou ye, se tout. Ou pa bezwen panse lòt bagay pou ou gen M pa panse lòt bagay, men kòmsi yon moun ou kòmsi lè w pase la ou wè, e pa moun. Eskize medam, m pa konn si m deranje nou. Wi, ou vrèman deranje m paske m vrèman prese. Men Lou, ba l 2 minit, w a konn sa l pral di. Ok. Konn jan granmoun sa ye, li mete anpil nan tèt mwen. Ou konnen m pa ka sipòte lè l pale konsa non, m pa Men Lou, men fòk nou pa kouri tou. Sorry, si n ap chita mache rapid konsa. Fòk nou pa kouri tou, men ou konn granmoun nan, m pa ka tande twal anpil nan tèt mwen konsa tou. An palan, an pasan, ou pa ban m nouvèl non, kòman relasyon a Bondye? Oh waw, trè byen. Malgre konn gen ti pwoblèm, ou konnen. Se sa, se sa. Se yon moun ki damou piti, e ou menm? Ah, ou konnen, la, toujou gen diskisyon, diskisyon byen. Pa byen, bagay sa yo. Lè w fè 2 jou wè la moun, ou gen pwoblèm pou vre. Gen pwoblèm konsa. Sa n ap pase ap toujou wè yo. Sa toujou ap gade nou an. Menm si m pa konn prete atansyon avè l twòp, men mwen raple m lè m ap pase nan kote a. M ba w garanti. Si yo pa fin pale avè m pwoblèm, m pral pale avè yo. Oh! Men poukisa se mwen pral pale avè yo? Mwen pale avè yo. Pa panse otreman, m pral pale avè yo, paske gen youn m renmen stil li. Renmen stil li. Renmen stil li, yon moun ou just wè. Pa premye fwa m wè l. Pa premye fwa w wè l, Doutche. Men, ou konn enfòmasyon de yo? Oh, mezanmi. Pou la, yo pa konn bann enfòmasyon de nou, se yo toujou wè n ap mache. Dayè, nou se fi deja, yo ka toujou chèche, paske nou atire yo, bon, m pa konn koz. Wi, m di w bagay la, ou gentan panse otreman. M pa panse otreman, men m pa wè ak ki rezon. Jis m renmen fason l ye, se tou. Ou pa bezwen panse lòt bagay. M pa panse lòt bagay, men kòmsi yon moun ou, kòmsi lè w pase la ou wè, e pa moun ou konn nan pale, m pa wè rezon. Se tan pou l wè ankò. Bon, pandan m t ap pale a, m gen rezon m. Ou gen rezon, kounye la, ou vle fè m konprann la, si yo pa rele w, w ap rele yo pandan se tan ou konnen m prese. Non, men, yon ti tan, sa pa pran anpil minit, non. Ah, m ap vini. Pale a ti zanmi nan mwen. Pa gen pwoblèm non. Sa fè lontan wi, m te bezwen pale ansanm avè w, men malerezman m poko janm jwenn posiblite pou m te pale ansanm avè w. Byen petèt yon kado Bondye voye pou mwen la, ki fè m gras, ki fè m pase la. Ah, yon kado Bondye voye pou ou? E si m te pase la ou te rele m pa t jwenn mwen? Lè sa a Bondye pa t ap voye kado pou ou? M pa panse l t ap fè yon bagay konsa. Ah. M espere sa pa pwoblèm non, paske m si m kanpe avè w konsa. Non, pa gen twòp pwoblèm non. M sezi m wè w konn non m. Donk, bon, e pa sa ki enpòtan pou moman an. Sa vle di, wi, Tcheko, m toujou wè w ap soti anba, ou menm avèk yon zanmi w. Donk, ki bò w toujou soti menm? Ki bò m rete? M toujou, m rete prè, tou prè zanmi m nan wi. Donk, ban m di w, sa vrèman deranje m lè w ap plede pase. M toujou bezwen sezi yon okazyon pou m fè yon ti pale avè w, men m pa janm gen chans. Jodi a, m pa vle sa two ta, donk, m sezi moman sa pou m fè ti pale avè w. Konnen m renmen fason w. Vrèman? Anpil, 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 anpil. Mèsi. Pa si yo konn non. Ann evite ti kapris yo konn non. Pa si yo konn non. Ok. Mirando. E pa yo di w pa konn non. Bon, m te konnen l wi, m pa t vle pou m te montre w m te konnen l, m te jis vle ou te ban mwen l. Ok. E ou ka ban m nimewo telefòn ou silvouplè? Nimewo telefòn mwen? Pou kisa? Jan w t ap di avèk demwazèl la talè ou te di w prese, ou pa t bezwen prese, ou pa t bezwen fin pale avè m, men ou rive, petèt nou ka ekri, nou ka pale. Ekri, m ap kapab. M pa renmen pataje nimewo telefòn mwen. Men m pa panse pataje nimewo telefòn mwen se pwoblèm. Mwen pa renmen pataje nimewo telefòn mwen paske mennaj mwen jalou. Mennaj ou jalou, men m pa kwè w kite yon mennaj ap manipile w konsa non. Pa kesyon de manipile, se kòm nou relasyon avèk yon moun, si moun nan pa renmen yon bagay m pa wè rezon pou m ap fè l. Paske m sipoze fè tout sa ka fè l plezi, sètadi m ap fè tèt mwen plezi. Kòm mwen wè zanmi w lan t ap di w li prese, donk m pa ta renmen kòmsi pou w fè plis tan la. Ban m di w, èske ou kapab lèse m nimewo telefòn ou epi pou n kapab pale plis? Bon, nimewo telefòn mwen? Sa pa yon pwoblèm non cheri. M pa di yon pwoblèm non, se jan w mande m li an. Non, sa vle di paske, ban m di w, nou kapab pa gen tan pou mwen ankò pou n pale. M dakò, ban m nimewo. Ok, pa gen pwoblèm cheri. 38 22. Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri. Sa k ap pase konsa menm? M pa konn abitye tèt mwen. Waw, m ap fè Sa k ap pase konsa menm? Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. Tanpri. Li konn kiyès ki rele m. Li konn kiyès ki rele m trè byen. Ou wè? M ap rele, telefòn li ap sone. M pa ka jwenn li, pa vre? Ok. Kyèt! Ki bò l dwe la menm? Telefòn nan ap sone men li pa pran li. Non, m pa kapab. Etan done ke mwen vrèman prese la, m ap lèse w. Sa vle di ou pa disparèt mwen menm. Oh. Dakò, m te kontan wè w. Dakò. Ok. Gen la. A ou konnen, nèg poze men. M ap vin nan soup mwen la, wa. A ou konnen, m ap pase nan blòk wa la. Ou gen ti fanm nan zòn nan la? A monchè, ou konnen m konnen m ki menaj deja. Yo men, depi maten men, m ap rele madanm mwen men, m pa ka jwenn li non. E m ba l nenpòt 5 apèl, nenpòt 5 apèl li men, telefòn nan sone men, li pa janm pran non men. Oh, e vre men? Sa konn rive deja men? Non men, li pa abitid non papa. Oh, kòman fè ke li pa vin men? Ba sa m pa ka konprann li men. Oh, epi tou, m pa gen lontan depi m ap pale ak madanm mwen la non. Sou byen pase ak madanm ou la men. A ou konnen, n ap met dyalòg pou n fè l kwè nan nou. Men sa l ye men. Alèz. Ah, men. An pasan men, li te di m Mèlou ansanm avè l wi men. Mennaj mwen ansanm avèk mennaj ou an? Wi. Men genlè manman Mèlou te voye l al de yon bagay, genlè sa li te tou ale avè l. Oh, sa yon bagay m pa ka konprann menn. Pou Mèlou ap pati menn, pou l pa ka di m l ap pati menn, kòman bagay sa fè fèt la menn? Ah, ou pa wè li te eseye rele w tou? M pa wè bagay konsa menn. Pandan de sa menn, banm fè yon ti eseye ankò baz. Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesaj. Li pa pran non baz. Oubyen tou, ki swa l ka bliye telefòn nan oubyen tou. Yo, ah, ki jan l bliye a menm? Li gen dwa sou silans ke nan valiz li. Anben ok men, yo m ale baz. Ok men, yes. La seule chose, m ta renmen lè m rele w pou w fin tan, paske m renmen sa m ap fè. Eskize wi si m deranje nou nan konvèsasyon an. Ou konnen m te di w m prese, bon, li fè lè m ale. Bon, yon minit ankò. Non, m p ap kapab, paske li fè lè m ale. Ah, ou fè m. Non, m p ap kapab. Bon, m ale, piske lè mwen ale, m oblije ale. Ebyen ok, m espere m ap tann apèl ou. Dakò. M ap rele w. Melou? Kòman ou prese konsa pitit? Ou konn manman w, ou konn kijan l ye bon. Ey, an pasan, m ap lage l paske ou konn kijan manman m ye trè byen e m te gentan di w m prese. Ou fè tout tan sa kanpe e m gen presyon si m pa al lekòl ou poko janm t ap fini. M pa wè sa non Melou, m pa fè anpil tan la non. Oh, ou pa fè anpil tan? Dat ou gen m ap pale avè l la la. Ey, an pasan, ou genlè ba l nimewo w. Wa ka pran. Ou pa pran nimewo w la? Ba l nimewo m. Pou kisa la? M pa ba l nimewo m. Pou m evite, m pa ba l nimewo m. Pou evite kisa? Non, li te mande m nimewo a pou l ka pale plis. Se pou sa. On moun ki fè wòl bezwen pale plis avè w. Dèk se sa l pral pale. Non, men sa e lè l pale avè m pral konn de kisa l pral pale avè m. Ba l nimewo pa m nan. Tout tan sa mwen fè avè l ou pa pran nimewo a? Ah monchè, li te prese, li pa menm vle fin pale ansanm avè m. Bon, ah, antouka, pa m nan di m l ap tann. Bon, mwen di m li k ap tann SMS mwen. L ap tann SMS la, se a. Mwen evite diskisyon, on ou di jalou, tanzantan nan telefòn mwen. Bon. Ah bon, mwen m pa panse sa ap rive jiske la, m pa wè sa yo. Sa ka rive ou, dayè m konnen ou konn trè byen kijan Roody ye, pa vre ou konnen l trè byen. Sa vle di, sa ka rive paw la li menm li ka eseye konprann, ou gon zanmi ou fenk wè w ba l nimewo, men Roody. Oh, e ou ki pati. Wè fanm sa, demen m annik rive, m annik pran telefòn nan nan chaj, m tou fè l yon SMS, baw. Pou yo fin tann bagay. Ah, ou vre, ah. Melou! Melou! Bon kot Melou fè la mezanmi? Depi maten avan m sòti m voye Melou, m pa ka wè l. Dat m vin la, gad on pwoblèm. E pa fòt li non, zanmi, twòp zanmi l kòmanse genyen. Bonswa manman. Bonswa manman. Kijan w ye? Sa w gen w ap pale konsa? Melou m voye depi maten. M vin la, m fè on ekip tan deyò m poko ka wè l. Gade depi lè w te voye l la manmi? Depi maten, depi avan m sòti, m voye li, men m rantre, m poko wè l. E mwen menm k ap toure l, mwen k ap pran nan men l. Tifi sa li menm la, chak jou la leve la pran lari pou li. Pa vre? Li pa fè anyen la pran lari. Twòp zanmi, twòp zanmi l kòmanse genyen. Twòp zanmi, m poko ka konprann anyen. Ou menm ki vle sa, se pa ou menm ki vle li. Ou konnen m pa chita, m pa ka gen kontwòl li. M pa ka gen kontwòl li vre, bon m pa chita. Tout jounen m nan lari. Kote m gen kontwòl li? Lè li la vin deyò a. Bon, m sòti. Pou w vin di m kote w te ye. E ou m ap tann la pou w vin di m kote w te ye. Non, m ap dòmi, m te di non. Sa gen la frè, m pa tande w menm depi lè n sot lòt bò a. Yo baz, m gon gwo pwoblèm la wi menn. Malerezman, maten an mwen pa ret nan spò a, koz mwen pa t santi m twò byen. Se t ap tout yon plezi pou mwen nan moman sa pou m ta pale ak naj mwen. Men elas! Erezman mwen te damou plim ak kaye m, nan moman sa m ap pase tan avè yo. Lanati pa ban m chans menm jan ak ti mesye sa yo k ap byen pase nan moman sa. Se toujou nan difikilte pou m gen yon ti grenn. Se kòmsi mwen te fè pati de mechan ga. Pafwa, ou konn ap planifye pou yon fi, di men tout kòman ou pral fè pou rann fi sa erez. Se kòmsi ou fè lanati yon mal, ou wè fi sa, li atire pa yon lòt ga, ki pafwa fè lekontrè de tout planifikasyon ou. E sa konn rann ou soufri anpil. Anpil. Pa pwoblèm talè. Mwen dakò, m ap tann apèl ou. Dakò. Bizou. Fi sa talè a ta bon dlo ap fè m fè tenten la. Ah frè m, ou konnen m t ap jwe avè w. An palan, ak kiyès ou t ap pale la? An? Avè Dolce m t ap pale. Dolce? Kisa? Pa di m se mennaj ou a non. Wi. E vre? E pa w pa janm mennen tifi a vin la menm? Sa k pase menm? Li gen pou l vin la pa twò lontan. Men chak jou ou di m konsa w ap mennen l vini men w pa janm mennen l vini. Poukisa menm? Se pa fòt mwen non ou konnen. Konn bagay yo lè n pa fin twò gen twòp libète. Bon men pwomèt ou pa twò lontan m ap mennen l la. Li ok m ap tann ou. Li ok frè m. Manman pa rele w maten an sista? Wi li te rele m wi frè m. Sa l di w la? Li te di m konsa nan semèn k ap vini an l ap antre. Wi. Ah ok. An pasan, ki manje w fè maten an la? Bon, m poko fè manje non. Ti spageti m pral fè la talè konsa. Oh. M wè m potko wè w. Lè sa a ou poko fè manje toujou? Ah frè m ou konnen. Men ou pa ta fè anyen mwen jodi a, ou ta kite m mouri. Ah ou konnen pitit, dòmi twonpe m, m pa gentan fè. Oh. E kounya m pral prepare l la. Dòmi twonpe w? Bon, tèt chaje. Frè m, m gon bagay pou m di w wi. Sa l ye la? M anvi fè yon ti sòti, paske ou pa janm sòti avè m. M la, m chita nan kay la, ou pa janm fè yon ti sòti avè m. Sèlman ban m fè manje, bagay sa yo, benyen, kouche. M santi m fatige, frè m. Vre? Wi. Ey, e pa san, depi yè swa m pa lage, depi maten m pa janm tande l non. Bon, eseye rele pou mwen, kisa l ap fè? Bonjour copine. Bonjour ma chérie. Kijan w ye? M anfòm wi gras a Dye. M wè depi yè e depi yè swa m leve depi maten m leve m wè m poko janm tande w. Humm ok. Ah depi maten la m annik leve granmoun sa gen dwa kòmanse pale nan tèt mwen. Ou konnen granmoun sa pa janm pap pale nan tèt li. Ou pa ka gen pwoblèm avè l pou sa. Pandan se tan, sipriz wi m ta pral ba ou la. Nan oubyen m pral lakay ou. Ah wap vin lakay mwen ou pa di m. Ah wi. Ok, lè w vini na pale plis, m ap tann ou. Wi ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò ma chérie. E sista m bèl? M panse sa. W ap renmen wè l. Serye? Wi. Menm jan avè m ye? Kounya ou vle m konpare? Wi. M pap konpare, m ap kite w wè. M ap kite w wè, m ap gentan di w kilè n ap sòti. Ebyen ok frè m, m ap tann ou. An konsa tou, fò w al fè manje a pou mwen. E pa manti vre non frè m. Ebyen li fè non sista. Ebyen ok frè m. Talè m ap fè manje a pou ou wi. Dakò m ap tann ou. Ebyen ok dakò. E sot sa madanm nan mal distrè m mal byen tchup. Tifi a vini pati kounya. Kòman m pral fè jere sa la. Yo, men, manman m voye pwa pou met nan dife, papa. Deja, Kòman? Kòman? Manman m voye pwa pou met nan dife. Kòman manman m voye pwa pou met nan dife a? Depi maten chita la, w ap pede ekri. Manman m voye pwa met nan dife, frè. Sa di, kòman? M pa konprann non. Mwen avè w, sa k pi gran? Kòman manman m voye pwa pou met nan dife a? Se pa m pa konprann, ap pede pale de pi gran. Sa w di m nan la, m pa konnen non, baz. M okipe la, ou pral degaje w met pwa nan dife. Sa w fè w okipe? Sa w di m nan m pa konnen. Dayè ekri m ap ekri, w ap di m sa m ap fè la. Ekri sa menm p ap janm fini. Manman m voye pwa pou met nan dife, frè m. Anben ou pral mete l nan dife, sitwayen. Pa kite m fache la non. Si w pa vle m fache la, pran pwa al met nan dife. Dayè m okipe. Dayè m pi gran pase w tou, pase w lòd. Bagay pi gran sa p ap janm fini li menm. Anben, manman e ou t voye pou met pwa nan dife. Sa w di m nan la m pa konnen non baz, m ap ekri. M degaje m, m a jis m al dè. Mwen ale se ti ou. Kiyès ou pral bat la? Kiyès m pral bat? Bon e mwen avè w ki la epi w ap konnen. M ap konnen mwen avè w kiyès ki pi gran sa. Yo ba w pwa al mete yon pwa nan dife. Degaje w pou al met pwa nan dife la mwen baz. Fè rapid. M pa gen pwoblèm non baz. E pa mwen ki pi piti. M ap sibi. M pa gen pwoblèm. M pral met pwa nan dife. M pral chanje rad sou mwen la. M al degaje m met pwa nan dife. Epi tou talè a wè mwen w ta pale de pawòl ekri m. Depi w wè m ap ekri baz, ekri se pasyon m li ye. Pa fouye bouch ou. Si w gen yon pwoblèm avè m, pa fouye bouch ou nan bagay ekri m. Dayè e ekri m ka fè m. M ap ekri tenten, fè. Ok, mèsi. Antre pou al met pwa nan dife rapid mwen frè m. Misye ap bat kò l mesye. M'en m voye pwa pou m met nan dife. Sa vle di m ta kite ekri m nan la, ekri ti epizòd mwen an, men m pa a chak fwa m ta al met pwa nan dife a sal zong mwen. Ouff! Bon misye gentan gate sanm la papa. Kounya l gentan fè m dekonsantre sou sa m t ap fè a la. Bon m kontinye ekri tande. Papa, oh, ou men tout tan sa w kite m fè nan solèy la. Kòman ou ye? M anfòm e ou menm? M poze wi. Pa kite l konsa. Leve! Leve li fin abiye l rad sou li. Kòman li ye la? Tonbe tonbe rele mèd. Poukisa la Leve twò ta nan kabann 8 è wi. Leve twò ta. Ou konnen manman w li ye, menm si l ap pale w oblije tande. Men li kòmanse pale twòp oh! Depi l vire wè w konn lè la gon ti on ti on ti kalm la e pa se la. Depi w wè l antre la, ou gentan konnen gen Pwoblèm, ou mele. An pasan, kòman w ye a Bouji a? Hey, bon bagay wi. Oh, mèsi. An pasan, kote w ap fè avan? Li pa lè w ap pale fò konsa li pa renmen lè Lè manman m t ap sòti a li te di m sou do kale m nan men m poko wè l non. Epi w pa menm konn si l pa dèyè a la epi w ap pale fò konsa? Ah! M pale men, menm si l tande, l ap mete m nan zen. Ah man, bon jan manman w ap pale epi w ap di l ap mete w nan zen men lou. Pa gen manje anndan an pasan. Men, ou visye. Oh, men lou e lakay ou sa ka vle manje san pwoblèm. M poko fè manje non. An, ou poko fè travay ou poko fè manje. M pa di w sa mwen li vle sa m fè. Eh men gen moun ap met pou ou. Gen moun ap vini a 4 è. Nan, sètadi w ap gentan fè tout bagay. Bon, se sa. Pa gen pwoblèm. M ap gentan fè tout bagay paske m sipoze al fè yon ti pale nan telefòn nan la. Si la pa pa la. Oblije nan kache, mon Dieu. On lè kanmenm, m ap visye. Ja swete la, nan lè sa. Mèsi, Merlou. Sa k gen la menm? Ah, konn m poze m. Pwochen si m vin la, m panse m p ap jwenn ou ankò. Pa vre, ou konn le maten nan ti ekri m ye. Oh, ban m fè pran chèz pou ou. Joe! Joe, pote yon chèz pou Vava mwen, tanpri. Joe anndan ankò, l pa met deyò pou granmoun nan jodi ankò. Li te gentan soti, papa. Ah, m t ap di Joe pa fè m voye je la, misye la, papa. Poukisa? Nou pa m voye nou menm. Yo voye pwa pou met nan dife, li vle met pwa nan dife, tandiske m pi gran. Pa deside sa, pa m vle fè bagay la. Depi m nan ekri la baz. M konnen w vye, m konnen w vye papa. Joe vin ak chèz la non papa, m pa ka tann ankò non. Eh! Fre papa, men chèz la men. Chita non. Eseye chèz la non Joe, ou tou gen defo ou menm. Monchè men. Eh H ki pa korije w. A gason e tou. Pa respekte w, pa respekte yon blan tou. Mare men. Pa demare men. H, e ou pa korije misye papa? Korije men. Bozo tou. Pa di mwen jodi w pa t ka transpò a, sa k te genyen menm? Ah monchè m pa t ka, m pa t santi m byen menm non baz, m te vini men. Sa w te gen la? Ah, m pa t santi m alèz, tèt mwen t ap vire menn, m oblije vin la menn. M pa janm pa gon pwoblèm H. Ah, ou konnen menn, lè nèg ap plede panse ekri menn, tèt fè mal ap fèt tout ane. Ah, kiyès w ap panse konsa? Ah, nou bay vag papa. Pa yèswa a menn, ou rele m menn, ou di m konsa w gen pwoblèm. Sa k te pase? Ou konnen nou pa t gentan pale sou tèren. Tèt chaje zantèn, tèt chaje. Sa k genyen? M sezi menn. Sa k pase? M pèdi nimewo fanm nan papa. Ah, pou nimewo fanm nan ou di ou gen pwoblèm nan? Kòman l fè? E kwè m te wè nan yon ti kanè w te pran l. Kòman l fè pèdi? M pa konn kijan, genlè yo konn pòch mwen pa t fè m mete l nan pòch mwen. Genlè lè m ap mache l moute. Mwen m panse yon gwo pwoblèm ou gen ou rele m ou di yow m gen pwoblèm menn. Sa e pa yon gwo pwoblèm li ye a. Ki pwoblèm li ye yon nimewo menn ou ka wè ti sak di w lè wap tounen la ou pa vin avèl pou rebanm nimewo a. Pèdi nimewo yon zanj, sa se yon pwoblèm. Ki pèdi nimewo tèt chaje menn. M panse se yon pi gwo pwoblèm ou gen papa. Kanmenm, m konnen depi gen lanmou isi nou bezwen plis. Èske nou ka wè medam yo ankò menm? Mwen poko konnen, m pa konn si pandan aprè midi an si n ap ka wè yo men mwen poko konnen. Bon mwen se lè m lakay m ap domine menm, domine. Ou menm ou bon w te pran nimewo mwen menm. Salut, Sonia. Anfòm. M anfòm wi. Antoulèka, m pa twò konprann la non. Ann ale, ann al chita pou pale de sa. Wè lè nou fin bo sou 2 medam yo, n ap fè pwogram nan men a nou 4! Kòman a nou 4 la menm? Sa e 10 sa fè? A nou 4 baz. Sou ki plaj? Plaj ki pi chè nan Leyogàn nan monchè. Kòm nan wap bat kòw, kote m jwenn ak yon plaj ki pi chè nan Avè m wi H. Ok, mèsi. On sèl bagay, bat nou gentan bon sou kò la, paske mwen menm, m gentan bon e konsa m gen sèlman. Lanmè a la baz, lanmè a difisil la, kounya jiskilè ou menm li repons ou konnen, mwen menm poko gen pwoblèm non. Pa mete w kont fanm moun nan monchè. Pa mete w pa la moun nan monchè. Lè w ap viv avèk mwen epi pou tounen. Ou konnen m bon H monchè. Ou bon tou. Ou blan. Talè, m pa konprann anyen non. M wè ou vin la m pral anbrase w, ou kanpe m nan, ou pa ka di m sa w genyen. Ok. M ka poze w kesyon? Wi. Kot telefòn ou? Kijan fè yè m ap rele w, li sone, m pa jwenn ou? Yo rele m pandan telefòn mwen te disponib. M pa t jwenn apèl manke. Ou pa t jwenn apèl manke? Non. Kot telefòn nan rete? Ou gentan siprime yo. Kòman m gentan siprime yo? Kòmsi ou siprime yo, pa règ difisil la. Woy, silvouplè, kòmsi ou panse menm sa tou ou pa ka fè m konfyans? Kòman pou m fè w konfyans lan? An? Ou gentan konnen ke fòk mwen rele w a wi. Lè m fin rele w lan, menm tounen ou pa tounen apèl lan menm. Kòman sa? M pa jwenn apèl mwen. M pa di w m pa jwenn apèl manke. Ou pa konn wè, ou pa konn wè ou sone, sa poko janm rive w moun tou l ap pede rele w, telefòn nan sone pandan se tan ou pa janm jwenn apèl? Ou ta rele m tou? Non. Bon, m pa jwenn apèl manke w lè fini di m t ap rele w. Sa vle di se apèl manke m pou jwenn pou rele m, pa vre? Antan, ban m di w yon ti bagay. M aksepte men pa wè yè m fè m fè plis tan ansanm avèw epi lèm vin lakay mwen te toujou jwenn manman ap tann mwen pil pale anpil m toujou nwa kay sa pa vin nan lidem poum te rele sa tap vrèman domine deja manmanm tap pede pale a. M eseye konprann wi men jis dil sa m panse lap konprann wi Marlie. M pa konn si pou dat pou vap vap non menm. Sak pase w la? Ou pa wè moun ap pale? Non, ou pa ta ka pa wè de sak pase m. Non, e pa lanmè k ap planifye, lanmè, wè, n ap degaje nou, e lanmè a nou 4. Lè mwen vin la zanmi, dosye sa, ou pa bezwen, ou pa bezwen. Yo, ki bagay w ap fè la? Pa fè sa. Pa dja jere sou mwen mesye. Joe, pa Yo, yo, e mwen ki sa m ap pase le fè. Mwen nan kay la la, li pa janm pa Ou wè de patnè ap pale men. Yo, zanmi, e pa bagay lanmè k ap planifye? E moun ki fè w pa nan lanmè? Moun ki fè m pa nan lanmè? Ban m di w ti bagay. Tou dènye moman la m ap pale a papa m. Paske li gen telefòn nan. Sa w konnen l fè, li koupe apèl la, li di m konsa se nèt la ki pa bon, nèt la ki pa bon. E sa l di m. M mande pa m kòb pou voye telefòn mwen, li di m non bagay sa yo si m bezwen, si m bezwen zòn nan vin nan men m. Yo, baz. Lè mwen vin la m ap ba li baz. M pa mande w telefòn, pa sa w di w sou moun. Silans, silans, e sou moun ou rele sa pou brèt sa di a m ap pele zel la. L ap korije, korije, Joe. L ap korije. E nou menm pa la, tou piti misye nan kay. Yo pran fè papa leve men nou se mwen mesye. Yo poutèt sa w di a, wè poutèt sa misye di a menm ap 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 di mwen sa menm. Ey. Ban m di nou yon ti bagay. Malgre ou te ap rele l ou pa t jwenn li, jodi a ou wè l, m pa wè se diskisyon pou w ap fè avè l non. Non. Yè m fè yon jounen m ap rele Merlou, m pa jwenn li. Sa vle di, wè, telefòn nan sone, m pa ka di w se pran li pa pran apèl yo, m pa konnen sa l fè avè yo, bagay sa yo. Tande, ou konnen manman l poko okouran, epi pafwa sa se moun ki bay plis pwoblèm nan kay la. Non. Li t ap annik wè Merlou ap pale nan telefòn, li ta pral gentan rele manmi pou l di l tout bagay sa yo. Ok. Sa w di an m konprann li se vre. Men mwen menm, lè m ap rele Merlou konsa m pa jwenn li, sa pa rete m byen ditou konsa. M konn sa, men diskisyon p ap mennen nou nil pa. Ou jwenn avè l jodi a, eseye antann nou, epi pou n ale pi devan. Sa w panse? Epi Merlou, sa pou w fè, depi w gon ti tan rele l, menm si w pa ka fè anpil tan ap pale avè l, epi pou l tande w pandan jounen an, pou sa pa repwodui ankò sista. M aksepte men pa wè yè m fè plis tan ansanm avè w epi lè m vin lakay mwen te toujou jwenn manman ap tann mwen li pale anpil m toujou nwa kay sa pa vin nan lide m pou m te rele l sa t ap vrèman domine deja manman m t ap pede pale a. M eseye konprann wi men jis di l sa m panse l ap konprann ou Merlou. Mes amours, pwofite de moman sa pou nou pa kite l gache. Jou ti moman m genyen an, talè manman pral vini, epi Wafa Wafa depi lè w konnen tout koze gaye. M pap ka rete non cheri, m ale tande baby. Ok, bye. Ok, bon lòt sa w cheri, ou pa panse si m te wè apèl ou m tap pran l, ann eseye bay sa vag, paske sa ka sot nan Digicel tou, men se pa mwen menm. Kòm ou di m, e Digicel m pa konnen deja, m ta swete pou sa pa fèt ankò. Ok. Apre sa kòman ou menm ou anfòm? Mwen anfòm wi, gras a Dye. Ah ok. Mwen ta dwe m pa t jwenn ou, men sa pa rete menm ditou. Ok. Apre sa, ou manje tout bagay ankò? Ou konnen mwen ta vle m pa t jwenn ou pou sa. Men sa pa p rete menm. Ok, ann kite sa paske m gentan pale anpil sou sa. Ey! M pa konprann non. Kòman sa? Ou menm avèk manman m, kiyès ki pi gran nan kay la? Manman m ki pi gran, ou pa wè sa? E li k fè m wi. E pa vre paske sa se bagay manman m pa fè nan kay la m gade manman w fè la. Sa m fè la ki deranje w? Ou wè sa m fè la toujou? Non. Ou pa janm ka wè l non. Limena. Bonsoir. Bonsoir baby, anfòm? E wè w ta reponn mwen, m pa jwenn SMS mwen. E pa fòt mwen non cheri. Depi jan w te pran nimewo a, m te gentan wè m pap jwenn SMS mwen. E pa fòt mwen, gen yon erè ki fèt, e sa fè w pa jwenn. Ou pa gen telefòn podyab? Pa gen telefòn. Bon e nan ti bout papye w te pran nimewo a pou w di pa gen telefòn? Paske telefòn mwen te dichaj cheri. An, telefòn ou toujou dichaj ou menm? Sa pa konn rive souvan non cheri. Men fwa sa l te rive. Bon, sa te gen pou fèt, li fèt ou anfòm? Wi m anfòm wi e ou menm? Toujou byen, kòman jounen an te ye pou ou? Gras a Dye, m anfòm e ou menm? Sof ke m pa te ekri w, m santi sa fè m mal. Ou poko ban m rezon, m pa ka di si m ap aksepte ou pa. Lè w fin ban m rezon an, m ap konnen si m ap padone w ou pa. M pèdi nimewo a cheri. Ou ap chache yon nimewo moun ke w te bezwen genyen lontan. Ou jwenn li, epi pèdi? Mon Dye! Kòman w ka fè mwen jwenn yon tès? Kòman m ka fè w jwenn kisa? Yon bagay m te ba ou deja, poukisa m ap reba ou l ankò? Silteplè, sa enpòtan mwen, e m pwomèt ou sa p ap pwodui ankò. Jodi a la ou mache ak tout ti papye w a ti kreyon, sèt fwa si nimewo a p ap pèdi non. Non, tande. Lè n te rankontre premye fwa a, telefòn mwen te dichaj, mwen te gen papye ak kreyon. Jodi a, telefòn mwen gen chaj. Donk, m kreye tout mwayen pou m jwenn nimewo an. M swete lè l dichaj nimewo a pa tou ale. Ki Bondye ki voye moun la fè nan wout lan? Se yon gras li ye. Pou nimewo a w ap rejwenn ankò a? Bon m poko menm ba ou l epi w gentan. Non, tou fè sa. Ok. Met sa telefòn mwen la. M espere w rele m. Non, pito m pèdi sèt fwa si m pa rele w. Ah bon? Eskize m. Ki bagay la? On bagay m ap jis rive gade. M ap tounen wi. An, m gentan wè l wi, se pa twò enpòtan non. Anplis, m pral ale wi paske li lè lontan, m pral antre lakay mwen. Non, m oblije ale paske fòk m antre kanmenm. Espere jwenn li sen e sof. M ap ekri w. M ap ekri w. Sista. Frè m, sa w gen ti figi w fèmen konsa? Non, m pa anyen non, m pa fè anyen. Ou kwè sa? Wi. Ou pa fè manje, maten ou pa manje, kisa nou gen? Non, pa pou anyen non, jis pou pa manje. Ah frè m, pale a sista w non. Se nou de k nan kay la. Manmi m pa menm la non. Pale avè m. Di m sa w genyen, pale. Ok sè m, m ap eksplike w. Eksplike m non frè m, m ta byen renmen konnen. Yè lè m te sot la, mwen nan pwason kote men m wè Dolce, men lajounen m wè l ap pale a yon mesye, yon jennonm. Kounye a, men kòmsi mwen ap pale yon jan, men m kanpe yon kote m t ap swiv. Kounye a, li genlè te fin santi m la tou. Oubyen tou, li pase yon nenpòt moun. Kounye a, men m te gentan deplase, m al kanpe yon lòt kote. Men, li retounen ankò, yo pale. Men apre sa, lè yo prale, lè yo pral separe, m wè yo bo bagay. Sa a pa fè m byen non. Bon frè m, ou pa konn si se pa yon frè l oubyen tonton l epi w gentan kouri ap reyaji konsa? Ah, m pa konnen non, pase pou jan m te wè yo a la, m pa ka di m sa e te frè l oubyen tonton l, m pa konnen non. Talè, èske w rele l ou pa rele l? Bon, depi lè a, m ap ede eseye rele l, m pa ka jwenn li. Talè a la m sot rele l ankò, m pa jwenn li. Ouff, pwoblèm. Ebyen frè m, eseye rele l pou w wè non. M pa konn ap rele l ankò non bon. Dat m ap plede eseye rele l la m pa ka jwenn li. Ah, men telefòn, eseye rele l petèt ou ta jwenn li pou w wè. M pa kwè m ap rele l ankò. Ah frè m, eseye pou w wè. Fè sa pou sista w silvouplè. Ok, ban mwen rele sou telefòn nan. Ah, sò la te lage ok. Yo, sa k te gen lè m sot lakay ou a? Sa k pase? Frè m ap vin nan wout papa, m kwaze Doulche. Doulche? Esplike m. M kwaze manzè, m tèlman sezi. Bon, se kase met nan kòman kase sa. Ah, ok. Ou pa t rele la. Bon, kesyon an se pa t menm te ban mwen nan. Se sipriye m sipriye nan bil mwen. Men randevou a demen si Dye vle a menm lè a. M ap tann nou. M wè jodi a nou pa t mache anpil dlo, mache a dlo, paske nou swaf. Le rendez-vous sera toujours disponible s'il n'y a pas d'inconvénient. Oh, pa prese. N ale papa. Ah, m pa renmen sa non. Bon m di w menn. E l ap vire gade menn. Ah, bon m di w sa monchè. Fè tout lè lansè prale a, ou l ap vire gade. Ou pa dakò verite, lè m ba w verite ou p ap dakò. Tout lè manzè pral sou li, ou l ap vire gade. Vin nan yon spò, gen 2 fanm nan spò a, pou si yo pa kise sou nou. E y ap fè sa vle di la, monchè, yo, m pa twò twò enterese avè l non. Gade sa. Ah. Yo, fò n separe papa. Bèl ti pitit sa ou pa enterese avè l? Ou pa enterese avèk bèl ti pitit sa? Ah, m pa ka di, bon, m te deja bay. Monchè, lè m t ap pale lòt bò a, m fèk wè l, m fèk wè l. Yo, yo, fò n pale papa. Paske nou gen bagay. Pa tcheko monchè. Pa cho non. Alo sista? Oh, sa k gen la madanm? E pa m pa janm tande w. Ah, ou trayi m machè. M pa t panse sa pou ou men men konsa moun gen zanmi. Oh oh. Humm. Ou pa janm vin lakay mwen, sa w regle menm, di m non. Kisa? M pa kwè, m pa kwè. Serye? Ou deyò a w di m wi. Men ok ma chère, m ap vini. Oh, ou fè m kontan pitit, m ap vini, m ap vini talè. Ok. Ya, kòman w kite moun yo la menm madanm? Donk mwen anfòm wi. M te vle fè w sipriz. Ou wè m gen lontan m pa tande w. Se sa manman. Hey Richie. Bonjou. Sa k pase? Kòman w ye? Anfòm. Sa w gen figi fennen konsa? Non, m pa gen anyen. Sa w gen kòkòt te gon pwoblèm? M pa konn abitye wè konsa non. An pasan, ou te rele Doutche a? M te rele l wi men apèl an atant li genlè pa bon. Chach. E sonje kesyon de Doutche, w pa konn li? Non, mennaj li. Jan w tande a pitit. Ap fè yon pakèt moun jalouzi enbesil. Oh lè yo wè tifi a bo avèk yon lòt nèg. Pa gen pwoblèm vre. Bon sou tèt bouch menm. Ou pa pale a ti dam nan? M pa rele l non, m pa konn nimewo l. Bon menm konnen m pa menm konn li. E kòman w wè l gentan konsa? Eseye fè yon bagay pou li. Sa m pral fè pou li la madanm? Fè omwen pran nimewo ti dam nan, rele l eseye pale avè l. M pa renmen jan vizaj li ye a la. Sèlman sa sèlman. Men aprè sa m pa ka fè anyen pou li. M eseye pale ansanm avè l. Bon sa ki mal la menm manje l pa manje non. Enben, eseye aranje sa kòkòt. An pasan kòkòt, ou sonje dènye jou klas la? M ap kite l, m ap antre anndan, m pral fè yon ti kòchon anndan. Oh, w antre? Enben oke, pa gen pwoblèm, n ap wè. Salut. Salut. Waw, ou vrèman bèl wi. Merci. Kote w sot la? M sot dèyè yon bagay pou manman m, kay papa m. Sa fè lontan wi. Depi lè m te rankontre w lòt bò a m wè m pa janm wè w. Sa k pase menm? M pa mache. E vre? Ou konnen m panse avè w anpil. Panse avè m? Anpil, wi. Talè, panse avè m? Panse avè m pou kisa? Paske ou pa t ban m nimewo telefòn ou, m pa t janm ka pale ansanm avè w, e sa ban m pwoblèm. M panse jodi a w ban m nimewo a kounye a. Nimewo telefòn mwen. Li pa enposib pou m ba w nimewo telefòn mwen. Men ak yon sèl kondisyon, depi l fè nevè, telefòn mwen fèmen. Non, m pa panse sa, sa pa konplike. Ok. Ok, mèsi bokou. M panse aprè midi an n ap ka pale, pa vre? M panse sa tou. Men m swete w sèlman respekte kondisyon m nan. Pa gen pwoblèm. M te kontan wè w. Mwen menm tou. E a pita. Dakò. Pase bòn jounen. Bòn jounen. Mennaj mwen an te pase dèyè m lekòl. Nou pase nan ti makèt. Sista, genlè nèg la te mache tou pare. Nou al nan ti piknik. Bebe, m ka anbrase w pandan 5 segonn? Jan w tande a sista. M pase yon moman inoubliyab. Yon ti kote silansye. Waw! Ou pa ta imajine w. De moun ki damou. An palan de sa, ou pa janm di m kòman mennaj ou. Ou pa janm gen mennaj? Ki jan mennaj sa w ap pale m la tou? Kòman sa? Ou toujou ap pran pòz fi fidèl. Mwen moun k ap pale ansanm avè m yo, yo pa enterese m mwen menm. Yo pa enterese w? Se tèlman vakabon deyò a. W ap jwenn yon moun ou renmen kanmenm. Petèt. Petèt lè n ap fè pwogram, nou ka fè l ansanm. Li ta bon se vre. Men se jwenn moun nan tou. Oh, m pa t ap ka ret sèl. Oblije sista, m gentan abitye. Ebyen ok sista, m p ap rete non. Ebyen ok madanm. Men ban m di w non, mwen gen pou m pa la wi, paske manmi m rele m li di m konsa o wi pou m al Pòtoprens ansanm avè l. E vre sè m. Wi madanm. Ebyen jounen sa Vision Plus ap òganize a, ou sanble p ap ka la. Bon m ap gade pou m wè. M t ap byen kontan si w te ka la avè m. W ap byen manke m nan jounen an. M ta byen renmen sa tou wi. Antouka ma chère m ap gade pou m wè si m ka ale. Paske mwen menm fò m ale. Ebyen ok, fè tout sa k depan de ou. Ala nan sa kòkòt. Bon sè m poko konnen. Selon repons bebe a ban mwen, m ap konnen si nou pral ansanm. Wi ok. Kòm ou pa gen mennaj, m ta byen kontan ou ale. Ou ta jwenn yon bon ti grenn nan jounen an. Ah! Ou pa bagay serye non pitit. M pa serye? M pa di sa, men imajine w al jwenn yon moun sou plaj la, m pa konnen ni an pent, ni an penti, pou m kouri a kare anba l konsa, m diferan. Ok, m pa fin twò kont sa w di a non. Enben ok sè m, m p ap rete non. Toujou pale avèk Richie mwen an. Richie? Ah, mouche sa. Eseye rele ti dam nan pou li. Eseye rele ti dam nan pou li pou konnen sa w ap fè pou li. Ah, m pale avè l twòp sista. Antouka. Enben ok kòkòt, m p ap rete, m pa t sòti pou m te rete. Ann al mete m deyò. N ap wè yon pwochèn fwa. Dakò sè m. Dakò. Koze. E maten mwen misye, misye gen pa m Oh Jezi. Richie? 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 Bon, epa ou pa leve, sa k pase menm? M poko santi m ka leve non sista. Kòman sa frè m? Ti chita kote w la. Bon, pa di m se bagay Doulce a menm k ap ba w pwoblèm konsa non. E pa li? Non. Men sa k fè w pa leve, se pa yon abitid. Poukisa w pa leve? M gentan fè manje kite pou ou. Poukisa w pa leve? Lè m ap leve, sista. Nan ka sa m pa wè sa pou m fè non ak pitit sa mezanmi. Bon Richie, di m non w pap leve? Pa leve sista. Ale fè sa non! Mwen m pap ka gade bagay sa konsa non mwen menm. Fò m chache yon solisyon. De ki solisyon wap pale la sista? Oh jan m wè la pitit, m pa ka konprann bagay sa non mwen menm. M pap ka gade l pou kò m mwen menm. M pap kapab vre non. Oh janm wè la humm. Ok sista, mwen fè yon ti kite anndan an. Kòman pou m kite w sèl la? Jan m wè l la kounye a w vle m pou m kite w sèl, e si w tou mouri anndan chanm nan? Hey! Yon zen mesye. Prem telefòn ou an non. Prete m li pitit. Prem telefòn ou an kote l? Bi ok, m ap vini. M fon ti deyò a la. M pa ka konprann bagay sa non. Ou bon m vle menaje a pou mwen. Alo bonjou se Dulce Humm wi se sè Richie an wi Wi silteplè yon bagay map diw wi ou ka vin kotem lakay la silteplè paske mwen wè Richie byen mal la m pa konn sal genyen silteplè ou ka vin kotem An ebyen ok sista Dakò pa gen pwoblèm Dakò sis Ok. Ou se pa telefòn mwen yo devan li. M te fè w prete m t al m t ap eseye rele yon moun m pa t ka jwenn li. Ki moun sa? Sa w bezwen konnen? Hey ou pa vle di m sa w genyen ou lè w di m m ap pede mande w sa w genyen sa w genyen depi lè mesye a fè bagay Dulce a ou pa di m anyen sèlman w la. M pa di w non. Ebyen m p ap ka di w tou non. Sa fè sa? M p ap ka di w. Pou m di w. Telefòn pa m li ye. Hey Sa vle di mwen m pa konn yon nimewo de tèt pou m rele? Pa di sa non. Ebyen, ou pa gen kesyon sa pou poze m. Ou fè m nève monchè. Apa e Dulce sot rele la? Wi e alò? E tout bagay pou konnen? Bon w ap kache m. Sa l mande l la? M pa konnen antouka. Li gen pou l vin, li gen pou l vin la tande. Li gen pou l vin la. Yo, li te dèyè a, ki bò? Yo, dèyè a nan baz la, wi. Nan baz. Ou wè kon plezi dèyè sa patnè. Ah, dèyè, de medam dèyè a menn. Anfòm wi menn. Boul bagay. Yo, m ap woule trap la patnè sou. Yo, e pa jwèt non zo. Ou pa konn nouvèl madanm ou? Yo, m pa ba w manti menn. Wè maten an la pa t pran spò la atis, m pa rele. Ou pa rele menm? M pa rele non baz. Fè bagay chè dèk menn. Yo, chè dèk. Gen telefòn ou pa gen chaj. Se pou chaj patnè m telefòn nan gen chaj se vre la. Ok, m ta pa rele. E vre? M ta pa rele. E pa madanm ou mwen k ap damou yon blòdè lòt bò a la? Kote l menm? Oh, oh, bay pou lòt bò a baz, talè la. M pa konprann ou non. Se yon kote w ap pase epi m pa konprann ou sa. Wi, souple. Kounya la, depi kilè ou ou pa la ti la? Li pa gen tan. Ou kwè nou sot di an? Ou wè ou konn sa w fè mwen? W ap vire do ale pase. Woy, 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 woy. Kòman w pale a ti dam nan? Sa vle di lè nou kwè nou pran Nou pran pou nou menm. E pa m ap pran. Sa w ap di a pa enterese m bòy. Ou pa ka wè nou ap pran. Yo, sa w ap di a patnè m li pa enterese m, dakò menn? Pase la. M p ap ka ale paske m ap fè pwoblèm. Talè, bon, poze kesyon. Sa misye ye? Poukisa poze, poukisa tout tan de tout kesyon sa yo? Sa l ye pou ou? Se nou, se sa m pa konnen. Yo, fò konn kòman pou pale ak demwazèl. Atis, atis, m pa konnen. Bonjour. Salut. Kòman. Kòman ou ye? Mwen trè byen, wi. Se Lucia? Wi, se mwen menm, wi, se sè Lucia. Byen si. Ok, m kontan rekonèt ou. Mwen byen, ok. E Lucia anndan, wi, antouka. M pa sanm byen di w sa. E ou konnen li gen pou l vin la. L ap vini la, w ap pale, w ap mete l chita, w pale ansanm avè l, si l, karese l, bagay sa yo. Epi aprè, w a tounen sou sijè, m tande bagay li fè w fè jalouzi, bagay jalouzi enbesil ou yo. Bonjou cheri. Kòman ou ye cheri? Anfòm wi bby, ou menm? Anfòm. Te manje bebe? M manje wi cheri, ou menm? M manje bebe. M pa t pran ti jwe pou mwen cheri. Non cheri, pa t. Mwen fè dlo tou? Non, sa va. Ou vrèman bèl maten an cheri. Mèsi cheri, m toujou di wi. M toujou wè sa, m toujou di sa tou. Ah, sa va. Ou konnen m vrèman kontan paske w la cheri. Ah, m kontan tou cheri. Ou konnen lè w bò kote m santi m alèz anpil. Mwen menm tou wi. Cheri. Wi. Te kwè sè w la te di. Atan, te kwè sè w la te ba bebe a? Ah, ebyen nou ap antre nan chanm nan bebe. Dakò. Siye konba. Sa, mwen sèl sa, pa vre? Yo, ba l yon ti chans non. Lè li parèt la, ey, sa li ye? Pou yon moun gade cheve nèg la nan yon poul pale ansanm avè l. M pa konnen ki fason pou te rele m pou m pale avèk li. Sa pa bay pwoblèm nan. M pa konn mete tèt mwen konsa pou sa pa janm Kòm m pa gen pèsonn nan konsa m Kòman fè tout moun mache? M te twouve l sou tè wi, e ou menm cheri? On dirè m te wè menm jan avè w cheri. Sa fè lontan. Vrèman? Ok cheri. M gen yon bagay m te di w cheri. Pale non, pale, m ap tande cheri. Avè pandan m ap pase anlè a. Ou t anlè a wi. Ki bò? Nan wout bò Kamèlou an. Wi, e poukisa? Ou t ap pale a yon moun. Ah bon? Pa di m w ap siveye m non. Non, m pa ap siveye w non. Jis m t ap pase, men m te wè w. Epi lè m t al gade m pa t wè w non. M pa t janm ka kite w non. M t ap pale a yon moun, yon zanmi. Sa? Zanmi? Wi, zanmi m ye wi. Poukisa? Te gen yon bagay m pa fin konprann li twòp. Kisa w te wè ou pa t fin konprann li la? Beze a. Beze? Ki beze sa? Konnen. Kòman m ap konnen? M pa konprann. Eksplike m. Ou di beze. Konnen ou konnen ou te ou te pale a moun ou konnen. Depi yon moun ap pale a moun, sètadi ke gen yon bagay ki gentan fèt. Sa vle di ou pa t bo avè l? Nou te jis ap separe epi li te salye m, m pa wè sa se yon pwoblèm la non. Sa patnè sa ye pou ou? Zanmi m! Sa pou te ankò? Zanmi w? Wi. Nan tout lari w ap bo avè l la, depi lè ou rankontre misye? On sèl fwa wi, ou wè nou te annik, nou te ap pale aprè sa lè nou pral separe, nou annik bo epi w ap di sa. E, ebyen sa m di w la wi. Depi kilè m rankontre l? Sa fè yon bon ti tan. An, bon ti tan? Ebyen ok. Mezanmi, Simba rele Ash. Lal pase tout bagay pou tout bagay ki pase maten an e se mwen menm ki koz tout bagay sa yo pase. Kòm mwen vin ka Dolce la m pa jwenn Dolce, banm eseye rele Ash pandan m deyò paske si e lakay mwen m ye la humm chaje. Sa k ap pase konsa? Èske se fache l te fache pou sa k pase maten an? Oubyen se apèl la l pa wè? Bon, eseye sonje nimewo pou mwen. Madanm, m toujou vin bat je li. Wè si kounya li pa pran apèl la. Alo, bonswa. Salut. Ou anfòm? M anfòm, wi, ou menm? M anfòm, wi, gras a Dye, tout bagay anfòm. M panse sa, e bò kote pa w? Tout bagay anfòm, jounen an te byen, ou manje? Wi, m kontan, e ou menm? Ya, m fè tout bagay, wi. Ban m di w ti pawòl. E m pa rele w pou twòp bagay, men m rele w pou m di w ke m vrèman dezole pou sa k te pase maten an. Ah, ok, pa gen pwoblèm non, malgre sa te enfekte m enpe, men sa pa twò grav. Ok. M dakò, m dakò, sa l te fè a nenpòt lòt gason te ka fè l tou, men omwen l te ka fè l avèk plis jantiyès paske m pa renmen fason l te pale ansanm avè w la. Mwen menm tou m te ka fè sa tou, men omwen avèk plis jantiyès m panse li t ap pi bon e li t ap fè w plis byen tou paske ou se yon moun enpòtan pou li. Ya, m se yon moun enpòtan pou li se vre, men ok. Men m raple m ke anvan m te ba w nimewo, m te di w ke mennaj mwen jalou. Pa vre? Mennaj ou jalou. M pa t di w sa? Wi, ou te di m sa, wi. Sa vle di, m panse kounye a sa se youn nan prèv li montre w ke li vrèman jalou. Ok, men ok, m swete kounye a sa pa deranje w paske m di w, m panse m di w oklè tout sa k te pase. Ok, merci beaucoup. E m vrèman apresye sa tou. Se gon bagay ki te pase, ou rele m, epi tou pou nou mete sa nan lòd. M vrèman apresye tou, m felisite w pou jès la. Ok, mèsi wi. Men mwen menm sa pa t twò fè m byen paske pou m wè m ap pale avèk yon moun, pou yon moun vini pou l just reyaji konsa. E m te deplase san ke m pa t fin konkli de sa ke m t ap di a. Waw ebyen yon lòt lè m panse nap rankontre epi nap fini konvèzasyon nou. Ya m espere sa pa repwodui ankò. Ebyen ok e pita map ekri w. Dakò map tann tèks ou. Ok dakò pase bòn jounen. Mèsi ou menm tou. Dakò. Dakò. Ok m te renmen w kounya la tout bagay fini ok. Ey, men, ki kote w pral jere la menm? Yo, poze baz. Nou gen bagay pou n jere la baz, poze. Ou jere deyò pa jou dat pa la fè m Pa la, pa la m ap di manman m sa. Yo, bay vag non men. M pa t gentan pale ansanm avè w. Se pran jere mennen jere dèyè men. Ok, sa m ta renmen konnen poukisa w vin a jere la? Yo, ou sonje jou m te di konsa l pral di manman m. Sa tout bon l di. Li pral di manman m konsa o nou pral nan lanmè bagay baz. Ay di m gentan aranje yon bagay a misye la, li pap di manman m sa. Si l di manman m sa monchè, Epi tou m pa ka la menn, sa yon pwoblèm li ye. Ou jouda twòp! Yo, wè gade, yon sèl rezon fè w la baz. Ou bezwen konn pale a fanm bagay, vava ap nan domèn nan ok. Men apresa si w wè nou Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, fò n ka moutre m tou, fò n ka moutre m. Yo, Sa tout la se apremidi anben menm, sa m ye la. Apresa nou vin la? Fò m fè manman misye teste misye, paske mwen tete misye ap gwo. E vre men, pa ti gason konsa, nèg la fò li ye, paske misye pa t bon zoto, wè sa m vle di w la men. Bon, ok. Bon zoto. Nou vin la baz. Premye leson nou pral ba ou pou kounye a. Yo, Vava, bay misye premye leson. A bon premye leson. Ou wè li menm. Lè w kwaze yon fanm sou wout ou ke w renmen anpil, ou wè depi w gen volonte pou w pale avèk moun sa, premyèman, ou pa mete w timid. Dezyèmman, fòk ou gen kran si vrèman vre ou bezwen pale avèk moun sa, fòk ou gen kran pou w kanpe l. Epi pou m di w, tout sa w ap di fanm nan, fò w fè l kwè nan sa w ap di l yo. Tankou m ka nèk rive? Ou ka nèk rive sou yon moun. Sa pral depann li menm, paske gen moun pafwa kòmsi ki pran pòz yo meprize, ou pa konprann? Lè moun nan kòmsi pran pòz li meprize w ou menm, donk fò gen yon jantiyès lakay ou pou fè moun nan santi ke vrèman ou anvi pale avè l. Men kounya la menn, e lè m fin rive a menn, m pè menn, paske mwen menm tranble menn, m pa konnen pou la premyè fwa menn. Yo, ban m di w papa, wè gon bagay ou dwe konnen baz, wè vava ap sot di sa yo trè enpòtan. Men gon bagay ki pi enpòtan ou dwe konnen, fason w wè fanm nan e konsa w pral abòde l. Nenpòt jan ou abòde l, sa vle di nan fason moun nan yo annik pran l. E sa k fè yo di konsa, ou pran fòm resipyan w ya, e likid ou yo annik pran fòm resipyan an baz. Ou wè, Menm nan lanmè a, m ka konvenk manman m pou w te ka al ansanm avè l. Yon ti gason, yo te pa moun ki pral moute w koze manti. Wi, men ou menm gen eksperyans pou kont ou, fò w ka fè yo. Men mesye, nou gentan nan bagay yo, mesye, nou Nou nan bagay la, se vre. Men n ap ba w kèk ti pwen. A, B, men rès wout la e li pou fè. Depi nou mete w nan limyè a, ou menm ou gentan konn kòman w pral reyaji. Tankou fim ou an, m pral gade l, m gade m wè m pa t menm renmen bagay la. Ah, ok, m wè sa w di a. Bon mezanmi, si a laj ou ye la ou poko konn kisa pou di yon fanm, mande manman w pou l refè yon dezyèm fwa. Eben, sa n ap fè la? Bon, nou menm nou te nan nivo a tou. Mesye, m prese m pa renmen lè m, si m wè si m vin la, mesye, m pa vle deplase. Non, nou pa blaze. Wè, pwochèn jou n ap vin a sou egzamen n ap ye. Wè nou byen pale avè w jodi a. Pwochèn jou nou pral vin la, n ap veye nenpòt bèl timoun ki pase ki nan kò ou pou n voye w al pase egzamen an. Depi w reyisi, ou tou kòmanse nan domèn nan. Bagay nòmal li nèt. Mesye, mesye, mete m avè nou mesye. Mesye, piga nou lage m non mesye. Ou deja avè nou, pa fè moun wont sèlman. Non, m p ap fè moun wont. Yo, mesye, nou p ap ka rete non mesye. Non, mwen m gen aktivite m, paske yo m t ap tann menm. Ann lage yo. Paske mwen deja vin a djwe la, kè m sote, papa. Non, ou konnen, e pa 5 an. Bagay cho, kote? Ebyen n ap pale, ebyen. Pwoteje, ebyen. Yeah, yeah, yeah. Bagay cho non. Yo Joe! Yo! Vin pale w. Sa m fè pou w la menm? Yo, al pran parfum an nan chanm an ban mwen, silvouplè. Pa gen pwoblèm, m pral pran l men. Konnen w konnen frè. Konnen, w pa ka ban m presyon ankò baz. Ah, ki bagay w ap fè la? Ou konnen n solo, nou pa t pale avan deja frè. Ok. M ta swete tout sa w te di yo reyalite. Yo, m pral dèyè l. Yeah. Ah! Dat w anndan sa a m te di w m ap voye w pou mwen a w pa janm soti. Dat m rele w la ou di w ap met on rad sou ou, kote w t al met rad sa sou w la, nan mòn? Ou wè kò m tou pa bon e voye m ap voye w al dèyè on bagay mwen epi w ret anndan w pa sòti. Enben degaje w non, w mèt ale wi. Ale kot dam nan w al chanje bagay la mwen. Bonjou kòkòt, kijan w ye? M anfòm wi gras a Dye, ok yon ti pale m ap fè la piti. Tèt chaje, talè, talè. M raple m ou te di m li pa t gen, li te pèdi nimewo a. Kòman w fè ak nimewo sa ye? Kisa? Tèt chaje. Aprè sa, sa regle menm. W ap byen pase avè l. M ka, bon, pou mwen menm, m ka toujou di m ap disponib paske tout bagay m ap fè pou sa, men w konnen, manman m nan tèlman renmen pale, depi manman m dakò bagay sa yo, m ap di. Ok. Tèt chaje. Ya, pa gen pwoblèm. Ey, sa vle di la ou, depi maten la kou nou bale nan men w la, nan lakou ap fè grimas. Sa w fè la? Bale w ap bale la? E di li la, lakou a te sipoze fin bale deja, wi. Kounye a la, kote w pran telefòn sa a, makrèl ou la, pati w a pati. Bon, kote m chita la, pa gen moun k ap fè wonn pran depi m fini sa m di a menm. Talè, fè m konprann. M wè, m wè, m wè w ap pale nan telefòn, talè w ap pale. Bon, m te dakò a merite bale konsa, w pa t konn bale w bale. M kòmanse bale, m fin lè m vle, epi m tande w di konsa m p ap fè wonn pòt, ou wè mwen menm m gen pou m sòti la, pa gen moun ki ka entèwonp mwen pati la, paske lè w konn ap flannen m pa janm entèwonp ou tande, m vle fè w konn sa. Dayè w pa gen dwa sou mwen isi. Ban m di w bagay, ou genlè panse dèske mwen m fè jounen an w ap vin lage la. Pran pòz ou, w ap vin dèyè la, e mwen chèf la devan m ba la, e m di ap fini wi. Pa gen chèf mwen, non kòm ou la mwen la. N ap swiv. Ebyen ok, m ap wè sa. Yo. Ah, mwen menm solo. An ki fè la, la fa. Ah, m vwè mal gen yon bagay nan yon dam pou li. Non, wi la. Mande bwè, mande bwè. Ah, ou konnen men, an fè tenten frè. Yo men, m pa janm ka fè zanmi konfyans non men. Malgre tout efò m fè men pou fè nèg yo kwè nan mwen men, malgre tout konsèy men, sa di chans m pa gen a zanmi men. Wi baz, nèg yo pa bon deyò a vre non men. Nèg yo pa bon non, nèg yo mafya yo ye baz. Wè men, ban m di w yon bagay. Depi wè m gon zanmi men, m toujou ap pale avè l tankou m toujou mete l nan po nèg la. Ou pa konn sa vle di pou nou viv men. Ou pa konn sa m di w non men. Sa vle di pou m fè nèg la kwè nan mwen a 100 pou 100, sa vle di menm ke nèg la byen kòmanse men fòk ou toujou ap jwenn men pou nèg la vin pi devan patnè m ki trèt men kareman men konsa men yo. Ou wè men, se kòmsi m se yon nèg patnè m ki pa gen chans menm men. E wi. Konsa m di w, sa vle di m pa gen chans a nèg yo menm bagay sa yo menm. Sa e menm jan an tou menn. Avan m pa di w menn, avan gon nèg ki blofe m menn. Bon blòf la wi menn. A blofe m monchè. Achte yon tenis menn. M fèk achte tenis la menn. 700 dola ye menn. Nèg la vin lakay mwen menn, li met ajenou. A, l priye nan pye m menn, bay fè makak menn. Prete nèg la tenis la. M pa wè misye ankò non. Misye pa ba l? A, misye kite zòn nan menn. Blanch. A, yo, ban m di w. E travay ou te travay patnè m, ou te achte tenis la. A. Ou pa ka di konsa ou pral nan fè vye bagay man. Yo presye w menn. Al travay ankò menn. Sa rann mwen patnè m pou m pa janm gen konfyans nan zanmi ankò menm. Ditou, ditou, ditou. So, m pa konprann. A. Fò n toujou li labib toujou. Fò n toujou fè ti rechèch nou tou menn. Sa m ap di w la menn. Paske, wè, yè, paske Bib lan di l. Wi. Malè a lòm ki se konfye an lòm. Wi, sa li ye. Alo. Sa k genyen menm? Mwen rive sou ou menm. M ap vini, m ap vini. M ap vini. Sa k genyen? Tout tan sa menn, manzè genlè sou sa frè. Mwen pèsevere. Kilè? Li ok papa. Gade patnè mesye. Jan w byen lage la aprè midi an menn. A kilè? Shit, èske a m ap aranje m depi Merlou ap la. Li menm l ap la tou m ap aranje m fò m vini. Dayou. Sa w fè la? Ey, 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 pa manyen m, pa manyen m, sot sou mwen. Wè, apre de m fini avè w. Poukisa w kenbe m la? Kounye a la m nan wout mwen, ou kenbe m, kisa w gen pou di m? Tann dat nou fini pou tout sa w fè pou se pale ansanm avè m toujou? Ash, sa w ap di konsa? Donk kounye a Ash, ou pa ka kanpe pale avè m? An, ou di sa m ap di konsa? An, ou bliye sa w fè m? Ou bliye w twonpe m a yon patnè bon m pa menm konnen menm, ou bliye tout sa w fè m, ou gentan bliye yo, pa vre? Bon, m pa bliye non, jis mwen panse ke se yon bagay pou kòmanse. Eseye bliye tout bagay pou kisa? Men se yon erè ki te pase. Erè? Paske sa m ka rele sa yon erè? M panse ou konn sa w t ap fè a trè byen sè. Sa vle di, mwen menm pou jan m ba w tout mwen menm, m ba w konfyans, m ba w tan m, m ba w tout sa m genyen epitou wa rive fè m yon bagay konsa epitou ou vle m pou m padone w. Ou ka padone m. Kounya Ash, ou bliye tout bèl moman nou te konn pase, bèl plezi nou te konn fè. Ki bèl plezi sa souple? Ou pa sonje? M pral sonje kisa? Twonpe w te twonpe m nan, li siprime tout bèl moman nou te konn pase. M pa sonje tout bagay sa yo non. Bon de tout fason, man m voye m pa ka pèdi tan la. M prale, m pap ka kanpe pale ansanm avè w la non. Antouka, orevwa. Antouka, m ap. fè tout sa k posib pou nou retounen jere relasyon an ankò. Ok. Bonswa. Bonswa. Bon, ti jan retounen paske m Wi, pa gen pwoblèm non. Nan spò a. Sa va bon. Si ou pa prese, m M pa prese non. So, mwen vrèman apresye sa w fè pou mwen. Paske mwen te oblije chita la avè w, se pou chwazi. M pa twò prese e anplis, m se yon moun m konn abitye wè nan spò lan. M pa gen pwoblèm pou sa, m chwazi chita pale avè w. Byen ke m pa gen anyen m pral fè, m p ap pran tan la tou non. M pa ret deyò lontan. Apre sa, ou anfòm ankò? M anfòm. Kòman sa, kòman ti jounen Ap gade tout sa, men ki kote ou pa wè sa yo, sa fè moun te toujou ap fè yo nan yon sans. So, mwen te vrèman apresye moman an. Ok, mèsi. Bon, fè m ale. Se sa mwen te fè, se pou nou fè echanj nimewo, pou nou ka pale plis. Echanj nimewo? Non. Silvouplè, cheri. Poukisa silvouplè a? M pa twò renmen moun sipliye m non. Mwen poz pase sa deja. Pou nimewo a? Ok. 39. Kòman? Dakò, menm pou mwen. Dakò. Kòkò, kòman w ye cheri? M anfòm wi, dat sa w mete m ap tann ou la. Kisa? Oh, ou pa ta fè m sa. Sètadi ou p ap vini? An, manmi voye w? Mon Dieu, kòman m pral ye sou teren sa? Mwen menm pou kont mwen k prale wi. Ebyen ok, m ap di sa pou ou. Dakò. Salut monsieur. Anfòm? M anfòm wi, e nou menm? Wi, mwen anfòm. Epa w pa vin avè l? Mèlou pap ka vini non. Mèlou te di manmi sa two ta e anplis li al dèyè yon bagay pou travay.